lòt peyi. Se Ayiti. Kapital li se Pòtoprens. Li sitiye nan Karayib la. Li genyen 27 750 kilomèt kare kòm sipèfisi. Pou nonb dabitan, li gen 14 milyon. 10 milyon k ap viv ann Ayiti e 4 milyon ki epapiye lan rès mond lan. Anpil atis ak gwoup mizikal ap fè anpil bèl mizik pou ankouraje dyaspora a vin envesti ann Ayiti. Yon lòt kote, gouvènman ayisyen an ap fè lòbi ak pwopagann politik pou atire yo vin envesti ann Ayiti. Malerezman, majorite dyaspora sa yo pa mache nan lojik sa. Yo gen anpil dout ak laperèz ki ta lakoz. Nan foure je rale mennen vini, nou arive jwenn 5 pami anpil lòt rezon ki ta lakoz dout ak laperèz sa. Ann al eksplike w. Premyèman, nou gen pwoblèm enstabilite. Bagay k ap rantre lan peyi a, espesyalman machandiz k ap sòti aletranje yo. Ajan kontrebann yo, yo rele yo kontrebandye. Yo mete yo la pou yo takse w lajan machandiz lan pa menm vo. De fason pou yo dekouraje w pou w pa vin fè biznis nan peyi a e pou w pa vin kreye anyen nan.